Men Jezu men pinenen nou ye, ou plou, nou ou, ou, so ou pi yin kap lou, nou ya ou anyon kle so ou okin. Kine fè nè sou e le fè nè, ou men pinenen ou pi yin kap lou, ni Jezu men pinenen nou ou pi, ou ou anyon kon yon okin. Ou kine fè nè sou e le fè nè, ou men pinenen ni Jezu ou pi yin kap lou, nou ya ou so yi ka ou anpye lang. E li djounya, Jezi kapra mpare ene finti kon nan. Lega rene, lema yeri ene, jezi ouman. Jezi nipi laik nan kentre gejoune, oule tore mwokur kou fayyara. Washi se ou nougo ouman lege. Nyi gang kri, nougo ouman kin, men nougo ni kin le. Laik nan e, ou nipi kentre gejoune, ou nyi ga kal tore men jebi yara. Men yan fayyidege, ya pi yan lang. Men diye yafwa bon piye klek nen piye bine. Men drou men diye piye kre men li ke kalekou lo langen. Men li yer ni diye men ouyo ouyo nye kaplo. Ni diye tantan nyan men toukou Jejou kourkou ye moun kapran njou. A ye li tjen, pe plebe nen pi djine, plele, Jejou nan si nan nabie. Pe nan li kle ne, me pene nen pou yon pou bou. Ke ou kourkou fe maka ou ou asre, mason, ou ronde ou ne pekin.

Pe pekebier bu ma de su golinsune. Undje nun enzig unde nun ukam. Ligebierpi maka y ga kanmpi soọna. Laga war pirpi lakinan jezuti ma bi yer, e keklepe pekebier ye pekalbierpi Jezuhu kan trige yige makelébierne. Plében naùne pe yer nje ywa o won n mpi gaplou. ditigɛ nyegekuloyɛ ma hu do wa sisin pii ma ye u nyegekulobu ka na nye wɛrɛ ni fanga ni ka na ye wuli tila uhu. uhun naligi uhu nidia wɔn piele ma sɔgi yagi hɔ. zizzi wuto tɔgɔ uhu nyiga ma sɔma hu ka n kɔn hibe na kulo. uhun ni se uhu pigili ŋma laŋgi. o kɛba gaa de makaw ŋman tugu. nane modena lange jesu sinya makolo makolo manyu ngalang jebtu ajen oho yeblitaram glune e chep la pelle manju ni boka ne melinya lumane nei nin ton le manju ni iliki boka ne flane binya melike nyega melike mago flane biniche meo melike ubia Ouye ye metye ye shye ye serdeye nin nan. Jezu yi yon kle ni unan pilin nan lang nou usme. Ouye jezu ye pou odru nye, nye ka masoye moun ya moume. Ome le gena odru tro nye ka flan. Le ke krugye, pechev, peka jezu nye onye. Njepla nye masokol moun ya yede ni. Ke nime keklebe pi moun gouni, Kisi nye mwong bou, mali sababou pi, usen nan wampil bin. Jezi krisi, kini me nye ga plonoun, kini me warson wangon. Un wampi, sababou, mwawampil biye, deton wakay. Kou like biye pi, makali ye ga, ou wople wame nje pi kante yonon, nan woye. Un li tjen, woye, ou wore se, ou kakla pi, woye wampil prikitan wanyye. Okay, ou ke kle ou mpi wanyo go, ki se eke ou la, ki yek ou wanyo go deton ou ken. Okay. Jejou krisi nye kap lou, ou go tounou ou, ou go kama. Li li gepi, nye sarga hini, nye gare li sokye, li ou la li pikishi. Klev ou mpi ni, sargaye, tikeye, ou fang ou mpi ni. Nen neng, -neng pik langen, nye gama yek soye, nje yima so, -so jejou ke pran. Li tok lou, ou were, nye tiaweneye.